Ok. Konn dòmi lakay mwen tou. Ok. Ok. Afè rat la. Èske gen nan nou ki manje rat vre? Wi. Sa w di m la? Se yon gwo bagay w di nan peyi a la wi. Wi. Kote nou jwenn rat yo? Nou, on rat k ap, nou men, on nèg mete on mango atè a, rat la vin manje l, nou ba l on gwo kout wòch. Epi? Nou touye l, l ap bat atè a, nou rache l, nou kuit li, nou manje. Sa w di m la? Wi. Nou grate rat la? Wi. Men poukisa nou manje rat la? Kote nou konn wè bagay konsa? Hein? Pa pou anyen. Èske nou fè, nou manje rat souvan? Wi. Rat la gou? Wi. Ah mesye, pa fè sa. Bon, l pi gou ke vyann. Pi gou ke vyann? Wi. Rat la wi? Wi. Se vre? Wi. Kiyès ki kwit li? Men misye. Misye? Wi. Fè m pale a misye, vini, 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 papa. Vini fon ti pale. Madanm, mesye, nou nan Pawòl Geto, alò se yon verite. E timoun yo ap manje rat nan lari a. Yo manje rat. E kòman w rele? Nixon. Nixon. Ok, kibò w abite? Pènye. Pènye. Sa w fè la lematen? Lematen, lè m sot lakay mwen, m vin nan lari a. Ok, sa w fè nan lari a? M siye machin, gen moun k ap sot nan makèt la, m ba li yo. Ok. E èske sa konn rive w dòmi nan lari a tou? Wi. Se vre? Wi. Ok. Konbyen kòb ou konn fè konsa pa jou? M konn fè 500 goud, 70 dola. Chak jou? Gen pafwa m fè pi piti oswa m fè pi plis. Wi, men chak jou ou fè kòb kanmenm? Wi. Ou pa ka pa fè kòb? Wi. Trè byen. Ok. Ou gen manman? Wi. Ou gen papa? Papa m Jeremi. Ok. Manman w nan kay la avè w? Wi. Lè w pa rantre konsa, sa manman w di? Li di m kote m dòmi. Ou menm ou di l ou dòmi nan lari a? Wi. Èske ou konn bay manman w kòb? Lè m gen plis. Ok. Men ou pratikman ap viv nan lari a? Wi. Ok. E sou afè rat la? Se ou menm ki kwit rat la? Wi. Se vre? Wi. Kijan w kwit li? Di m kijan. Kijan w fann li? Lè nèg yo fin touye rat la, m fann li an jilèt. An jilèt, enhen. Epi m pile epis. Ok. M met piman nan epis lan. M retire trip li, m jete l, apre sa m lave l. Ok. M met epis lan anndan l, apre sa n boukannen l. Èske w grate l? Wi. E ke a, sa w fè ak ke a? Nou koupe ke yo, nou koupe ti pye yo, nou retire tèt la. Ok. Nou retire po sou li a. Ok. Nou kwit li. Apre sa w kwit li? Wi. Lè w kwit yon rat, konbyen nèg ki manje ladan l? Konbyen nèg ki manje? Gen anpil nèg ki manje.